Salut! Men yon nouvo videyo nou pote pou ou, kote ke nou pral montre w kòman w ka aktive kòmantè nan yon videyo ou mete sou YouTube, kòman w ka dezaktive kòmantè a tou byen fasil. Avan ke ou fè sa, n ap mande w pou pase sou chanèl YouTube la, abòne ak chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl YouTube la. E pou n fè sa, nou p ap tèlman fè anpil gwo travay. Pou n fè sa, nou pral montre w kòman lè videyo a dezaktive sou YouTube, kòman lè videyo a kòmantè a dezaktive sou YouTube. Nou pral montre w. Nou pral nan klike nan YouTube la. M prale, m pral pran videyo pa m. Ok, m pral klike m pran videyo pa m. Ok, n ap pran videyo sa pa egzanp. Ok. Ou wè videyo sa? Kòmantè a dezaktive ladan l. Sa vle di m pa ka wè ankenn kòmantè moun fè, m pa ka fè anyen. Ok, pou nou wè sa, pou nou wè kòman, valè kòmantè ou genyen, kisa n ap fè? N ap jis retounen. N ap retounen. Ok, nou retounen. E nou, n ap bezwen gen aplikasyon YouTube Studio sou telefòn ou. E si toutfwa ou pa ta genyen l sou telefòn ou, n ap mande w pou jis al telechaje l sou Play Store. N ap jis klike sou Play Store. N ap montre w kòman pou fè sa. Ok, nou rive sou Play Store, nou pral nan ba de rechèch lan. N ap make YouTube. YouTube Studio. Ok, men l tou monte anlè a la, n ap jis klike ladan l. Ok. Ou wè kòman li prezante. Mwen menm, mwen genyen l sou telefòn mwen an deja. M p ap jis telechaje l, m ap jis ouvri l. Ouvri l. Ok. Lè nou ouvri l, ou wè kòman l vin parèt sou pa m nan, paske m te gentan fè tout bagay yo deja. Ou menm ki poko fè yo, l ap jis parèt yon fason, men w ap ka fè tout sa w ap di la, y ap mande w pou mete kont email ou itilize pou YouTube lan, l ap mande w pou antre l. E lè w fin antre l, l ap mande w lòt kèk ti bagay ankò, w ap ka fè sa byen fasil. Ok. Pou n fini, men kòman n ap fè l. E nou prale nan 3 ti ba sa yo. Nan 3 ti ba ki anlè a. Ok. Kounya lè n rive ladan, n ap wè kote, yon kote ki make videyo, n ap klike sou videyo a. Ok, lè n fin klike sou videyo a, wè kòman l parèt. E nou pral wè videyo m nan ki te gen kòmantè a pa t afiche a, nou pral wè l. Kòmantè ki te dezaktive a, men videyo a parèt la, n ap jis klike ladan l. Ok, lè n fin klike ladan l, n ap wè yon ti kreyon ki anlè an la. N ap jis ale sou ti kreyon an, nou klike ladan l. Ok, lè w fin klike ladan l, n ap wè kòman l vin parèt. W ap wè yon kote ki make enfòmasyon jeneral, paramèt avanse. N ap jis klike nan paramèt avanse. Ok. Klike nan paramèt avanse, ou wè kòman l vin parèt. Nou ap wè, ou wè l parèt yon pakèt bagay, men ou pa bezwen rete tèlman nan bagay sa yo, paske yo p ap tèlman enteresan pou ou. W ap jis ale nan kòmantè, otorize lè kòmantè. Nou ap otorize lè kòmantè. Baw. Kou fin otorize lè kòmantè, w ap jwenn yon kote anlè ap make anrejistre. W ap jis anrejistre l. Ok. Kou fin anrejistre l, kounya la, tout kòmantè yo te fè nan videyo an, tout pral parèt. Tout kòmantè ki te fèt nan videyo a, yo pral parèt. Men fasil. Si w kwè se manti, n ap jis tounen, n pral montre w sa sou chanèl YouTube lan, n ap tounen. Ok, kounya nou pral nan YouTube. Ok, n ap klike nan YouTube. Ok. Pou n fè sa, ok, men videyo m nan. Men videyo m nan ki te gen kòmantè a pa t afiche a. N ap klike ladan l. Ok. Kounya la, wè, men kòmantè a. N ap klike nan kòmantè a. Wè kòmantè a gentan afiche la. N ap klike ladan l. Ou wè tout kòmantè m yo? Men tout kòmantè yo fè yo, men yo, men tout kòmantè yo. Sa vle di la, kòmantè a kounya li aktive. Kounya ou ka ekri, tout moun ka wè tout bagay nèt, tout kòmantè ki fèt. E pou n fè sa, sa pa tèlman anpil gwo bagay mezanmi. N ap jis mande nou pou ede n avanse ap travay la, jis abòne ap chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou n pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Pataje videyo a bay tout zanmi w, fanmi w, di yo sa pou yo pa rate okenn videyo pou sou chanèl, lè n lage yon videyo sou chanèl YouTube la..